Pandemi Kovid 19 la ki te demare an Chin, nan vil Wuhan, te rive frape plizyè peyi nan plizyè kontinan. Nan moman n ap pale la, malgre vaksen ki gentan sou mache a, prezans anpil lòt varyan de viris la yo kontinye mete mond lan fas ak yon defi ki jiskaprezan poko ka leve. Isit ann Ayiti, nou ka remake yon ogmantasyon nan dènye jou sa yo, pou semèn ki soti 19 rive 23 me, nou anrejistre 130 nouvo ka e gen 5 nouvo moun ki mouri. E depatman Lwès se pati nan peyi a ki pi touche ak 95 nouvo ka. E si nou retire Sid, Sidès ak depatman dè Nip ki poko gen nouvo ka, tout rès peyi a yo sanse rekòmanse bay de ka. Kovid 19 la se yon maladi ki koze pa SARS-CoV-2, ki se yon viris ki anvlope ak ARN e ki fè pati de fanmi Coronaviridae. Mikwoòganis sa yo, yo pote non kowonaviris paske yo tout genyen yon kouwòn de pwoteyin nan estrikti yo. Pami moun ki devlope sentom yo, gen 80 pousan nan yo ki rive geri san menm yo pa swiv yon tretman. Se sèlman 15 pousan ki rive grav e ki bezwen oksijenoterapi, e rès 5 pousan yo, se de ka kritik e moun sa yo, yo bezwen de swen entansif. Pou nou pwoteje tèt nou ak pwoteje lòt moun yo, toujou sonje lave men nou e itilize solisyon idwoalkolik pou nou dezenfekte men nou apre nou fin lave yo. Rete lwen tout moun k ap touse oubyen k ap etènye. E si nou gen bezwen pou nou touse, touse nan koud nou oubyen nan mouchwa nou, pa touse nan figi lòt moun. Evite foul tout tan nou kapab. Pa janm bliye mete kachnen chak fwa ke n ap rankontre yon lòt moun oubyen chak fwa ke n ap frekante yon foul moun. Rete lakay nou si nou pa santi nou byen pou nou kapab pwoteje lòt yo. E si nou gen fyèv oubyen nou gen pwoblèm pou nou respire, pa neglije konsilte medsen nou a tan. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo sante.